M pa bezwen konn ki pwoblèm ou gen avè m, m pa bezwen konn si w rayi m, si w renmen m. Peyi m nan batay, jodi a m vin kote w, m vin mande w èd. M pa bezwen konn si w rele politisyen, m pa bezwen konn si w rele gang, m pa bezwen konn ki non w genyen, peyi m nan batay, jodi a m vin mande w èd pa w. Menm lè w se youn nan moun ki te kouri fè m kite lakay, menm lè w se youn nan moun ki fè politisyen an Repiblik Dominikèn ap fè m pran imilyasyon sa, m vin mande w èd. Jodi a n gon operasyon n pral mennen, operasyon fèmen anbasad Repiblik Dominikèn an Ayiti. Nou pral mennen yon operasyon fèmen fwontyè. Ou menm k ap gade m la a, kit ou se ti machann, kit ou se gwo palto, ann leve eskanp figi Ayiti. Sa k ap fèt an Repiblik Dominikèn nan moun santi bon, li pa rantre nan kad dwa moun. Se nou menm Ayisyen ki fè jounen jodi a mond lan ka pale de Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm. Se aprè nou menm nou te fin pran endepandans nou, nou te di nou se moun tou ki fè tout lòt peyi, tout blan kapab pale de dwa imen. Lè w wè w nan travay nenpòt kote w ye a, yo di w gen enfòmasyon ki konfidansyèl, ki ale alankont de dwa imen, yo pa ka pataje l. Ebyen jounen jodi a, y ap trete nou pi mal pase bèt an Repiblik Dominikèn. Y ap trete nou pi mal pase esklav, nou p ap rete ap gad politisyen peyi nou ki pa t janm te konn fè anyen pou nou, k ap tann yo menm kisa ameriken ap di, kisa kanadyen ap di, Kisa franse ap di? Se kisa nou menm pèp ayisyen ap di? Jounen jodi a, yon anbasadè, yon diplomat an Repiblik Dominikèn pa gen viza, l pa gen paspò. Nan ki mond nou konn wè bagay sa? Kisa ou menm k ap gade videyo sa ap di? Ebyen, si n pa gen paspò, nou pa gen viza, pa gen okenn relasyon diplomatik avè yo, fèmen anbasad yo a lakay nou. Anbasad pa nou an pa egziste lakay yo. Li pa itil anyen. Jounen jodi a, m ap tande nan Karayib maten an pou m tande yon anbasadè, yon diplomat nan kache. Paske jounen jodi a, gad imigrasyon ka pran w nenpòt kote. Sa bagay sa vle di? Poukisa n bliye istwa nou? Poukisa n bliye ki moun nou ye? Ebyen ou menm k ap gade m la, m ap tou di w sa. Mare ren w, n ap mande pou tout anbasad Repiblik Dominikèn ann Ayiti fèmen. Pa fè pèp ayisyen fache. Nou konn depi yo fache, nou konn aksyon yo fè. Gen biswit leta, nou konnen yo renmen ti kawotchou yo. Pa kite yo rive nan sitiyasyon sa. Leta peyi m, ou responsab. Madam Dominique Dupuy, Garry Conille, Mesye Leslie Voltaire, kite m pale avè nou. Se nan tweet y abitye pale avè nou, li lè pou fè tweet la pou pèp ayisyen. Di yo pou mwen, di yo pou moun santi bon yo, di yo pou popilasyon ayisyèn nan. Jounen jodi a, ou fèmen anbasad repiblikèn ki an Ayiti a paske ou bezwen tout pèsonèl yo pou kapab resevwa flou moun k ap rantre lakay ou chak jou a. Yo bezwen voye 10 000 moun ba ou, tete pa janm twò lou pou mèt yo. Se Ayiti yo te soti, w ap resevwa yo a de bra. Men, ou bezwen pèsonèl ou yo ki t ap travay nan anbasad nan Repiblik Dominikèn. Ou bezwen tout diplomat ou yo pou vin chita, pou kapab ranmase moun, pou kapab fè dosye pou yo lè yo vini san papye, paske yo voye yo ann Ayiti tankou bèt. Jounen jodi a, ou bezwen fèmen tout fwontyè yo nèt, paske ou pral mete tant tout bò fwontyè yo pou resevwa timoun, pou resevwa granmoun, pou resevwa manman gen lèt nan lestomak yo, k ap met ajenou devan pèp dominiken an pou di yo ba yo yon chans. Sa l pa rantre nan kad moun. Jounen jodi a ou menm ki p ap pataje videyo sa, si w pa konnen w se moun zafè k gade w. Tout moun ki konnen yo se moun ann pataje. Nou pral mennen yon operasyon fèmen fwontyè, n ap mennen yon operasyon fèmen anbasad. Mwen li m fache m nève. Moun pa trete moun konsa. Lè w wè m ap sot Kanada m pral Etazini, y annik gade m yo mande m paspò m. Depi m bay paspò m yo di m ale. Yo pa kite m pase mizè. Poukisa jounen jodi a pou n ap pase mizè devan vye Repiblik Dominikèn? Devan yon peyi k bezwen nou plis pase tout lòt peyi. Devan yon peyi se avèk nou. fè komès plis pase tout lòt peyi. Jounen jodi a, nou p ap tann, nou pa ka tann, pa gen tann ankò. Nou p ap tann ni Ameriken pou di anyen pou nou, paske sa pa gade yo. Nou p ap tann ni Kanadyen di anyen pou nou, sa pa gade yo. Nou p ap tann Franse, sa pa gade yo. Ann sispann tann. Jounen jodi a, lè w gon chay ou pote, ranmase kò w, foure, gouye anba chay la. Lè w gade w ap wè w, leve l pou kont ou. Jounen jodi a, si n pa gen wont, pèp ayisyen, ann ale. Jan w wè n te kanpe ansanm, nou te fè kanal la, ann fè l. Operasyon fèmen baryè, operasyon fèmen anbasad. Mwen Lynn se sa m t ap di, m p ap di plis. Paske gen bagay, antanke fanm ki gen karaktè, antanke fanm ki gen diyite, antanke fanm ki sonje kote w soti, antanke fanm ki konnen w gon bèl listwa, fanm ki konnen drapo sa a, se pou li y ap fè nou pase tout mizè sa a. Se paske nou gon pi bèl istwa. Se poutèt koulè po nou, paske n gen bèl koulè po. Se poutèt nou te kolonize yo. Se poutèt yo ba yo yon istwa de nou menm ki pa menm vrè. Jodi a yo pwofite. Ann nan legliz, ann nan lekòl. Pou y ap monte pran tout Ayisyen. Jounen jodi a n pa bezwen tann se moun k ap di nou pou n gen wont. Li lè pou n gen wont. An nou wè ayibobo pou tout moun. Bondye avè nou. Operasyon fèmen anbasad. Tout anbasad. Tout anbasad. Depi se anbasad Repiblik Dominikèn ki an Ayiti a, fèmen yo. M pa di boule yo non. M di fèmen yo. Si yo pa tande nou, nou konn rès la. Fwontyè yo, mare ren w. Mete grenn sèl anba lang ou. Gen de fwa gon kote w bezwen rive moun santi bon. Kisa w gen pou fè? Ou gen pou mare zantray ou. M pa gen kè. M pa gen kè pou m gade pou m wè y ap fè manman ansanm avèk pitit sa. M pa gen kè. M pa gen kè pou m wè y ap fè timoun sa. An nou wè. Chak grenn moun ki dakò ede m pataje videyo sa. An nou wè pou m wè yo. M pa bezwen konn si se lènmi nou ye. M pa bezwen konn kisa w ye. Pataje videyo sa. Ann fon sèl. Jounen jodi a nou pa dakò sa. N ap mache fè ekonomi tout peyi avanse epi nou menm pou n konsa. An nou wè ansanm pou Ayiti tout moun nèt pataje videyo sa. Ann mete men. Nou p ap tann gouvènman. Si yo pa tande nou, nou konn modòd la, nou konn rès la. Nou pa bezwen pyès anbasad Repiblik Dominikèn nan peyi nou paske nou pa gen relasyon, nou pa gen rapò diplomatik avèk yo. Non pa m Celine. Si Abinader ap chèche m wa jwenn. Sispann ansanm avèk sa n ap fè Ayisyen an Repiblik Dominikèn. N a tande m ankò. Bye bye tchou.